hello mes amours, se avèk ou Mati, mwen pral pataje avèk nou woutin kòman ke mwen menm mwen pran swen vizaj mwen nan aswè, ok? Jis avan, mwen te gen yon ti makeup nan vizaj mwen, mwen sèlman esiye li pou m kapab kòmanse lave vizaj mwen avèk woutin mwen. E yonn nan bagay m ap di nou mes chéries, se kòmsi ou vle yon po pou kapab lite kont akne, premye bagay pou fè se bwè anpil, anpil, anpil dlo. Ok, m toujou ap di nou sa, dlo li vrèman bon pou nou. E si ou menm ou kapab tou bwè bon ti ji kawòt ou, menm lè ou pa bwè anpil lòt fwi yo, men ji kawòt, se yonn nan bagay ki ede ou pou ou kapab gen yon bèl po ki nan yon sans briye. Ok mes chéries? Ya. Aprè mwen fin netwaye vizaj mwen avèk makeup, sa mwen fè, mwen itilize mask sa, se pa yon mask, se yon exfoliant, mwen pase nan vizaj mwen kote ke mwen pral eksfolye, konsa tout makeup mwen te genyen tou li pral soti, ok. Mwen fè anviwon yon minit, m te kapab di yon minit, ap eksfolye vizaj mwen jantiman. Ou pa dwe fè sa di, pou nan yon sans pou pa kreye ankenn domaj sou po ou. Mwen vrèman fè sa jantiman epi mwen pran san m. Ok mes chéries, mask sa tou, si ou menm ou Ayiti, ou kapab jwenn li nan Vadou Naturel. Epi pou lòt moun yo ki isit la, w ap jwenn li nan nenpòt store, m panse tou sa, ok. Men lòt bagay tou m ap di nou mes chéries, mwen pa eksfolye vizaj mwen chak jou, ok? Mwen fè sa 2 fwa nan semèn. Men, pou m di w tou, mwen pa makiye chak jou, donk m panse sa pa twò nesesè, ok? Epi mwen aksantye sou zòn nen m yo, paske la yo dèfwa konn genyen lèt, sa nou di an, epi m kapab fè si ke mwen byen netwaye tout bagay. Men lè m di nou mwen pa eksfolye tou chak jou a, dèfwa, jan m di nou an, m pa makiye chak jou. Apre sa, mwen sèlman lave vizaj mwen epi mwen idrate tou sa, ok? Apre sa, mwen kite mask la fè yon 5 minit nan vizaj mwen, epi apre sa, mwen rense li, ok? Apre ke mwen menm mwen fin rense vizaj mwen, mwen lave vizaj mwen avèk yon ti sèvyèt. Nou wè ti sèvyèt sa, li vrèman, vrèman swa. Mwen itilize l, se paske mwen ap itilize yon savon kounye a la, e savon m ap itilize a ki soti nan Kayel Store. Ok, si ou menm ou ta renmen itilize savon sa, li fèt avèk bagay natirèl, asosi. Ok, w ap sèlman itilize kòd mwen ki se Mati 10, konsa ou menm w ap gen 10% nan Kayel Store. Ok, donk Kayel Store se pou Biara. Mwen sèlman savonnen ti twal la epi ankò lejèman mwen pase nan vizaj mwen, konsa mwen fè sa maten avèk aswè. Donk mwen genyen, ou kapab wè savon an nan yon sans li nan mwatye wout, sa vle di m ap itilize li nan yon bon ti tan, mwen vrèman, vrèman renmen li. Aprè ke mwen menm mwen fin lave vizaj mwen, mwen ankò kite savon an fè omwen yon minit nan vizaj mwen avan ke mwen menm mwen rense l. Aprè mwen fin rense vizaj mwen, mes amours, mwen toujou siye vizaj mwen avèk yon napkin m twouve ki plis pwòp, men si ou menm ou gen yon ti sèvyèt kote ke ou kenbe pwòp, donk ou kapab siye vizaj ou ansanm avèk li, ok? Donk mwen tape sou vizaj mwen, mwen pa fwote vizaj mwen pou m kapab siye li, ok? E nou wè tout bagay pwòp. Apre sa, se le moman pou m kapab idrate vizaj mwen, ok? Pou m fè sa, mwen itilize yon face toner de Nègès Banda. Nou konnen ke mwen vrèman renmen pwodui Nègès Banda yo. Li fèt avèk bon bagay ki natirèl. E m pral di nou engredyan ki fèt nan sa. Li genyen ji kawòt, li genyen turmeric, li genyen konkonb avèk yon lòt bagay ki rele witch hazel. M te konn itilize lontan nan vizaj mwen. Donk m vrèman renmen l. Lòske m flite sa nan vizaj mwen, li fè vizaj mwen vrèman, vrèman, kòmsi on frechè, tankou lè m konn itilize rose water nan vizaj mwen. Donk si ou menm w ap itilize l tou, mwen gen coupon code pou nou, m ap mete nan ekran an, tou sa, ok? Apre sa, mwen itilize yon krèm ki rele Baby Glow, ki se yon skin correcting, kote ke ou menm ou kapab itilize nan vizaj ou avèk nan kò ou tou, ok? Mwen vrèman renmen l, yon ti kras fè anpil anpil travay. Mwen sèlman mete yon ti kras, epi mwen pase li nan vizaj mwen, ok? Aprè, byen si, aprè ke toner la li menm, li fin sèch nan vizaj mwen, ok? Ankò, sa mwen vrèman renmen, li genyen turmeric, li genyen anpil bon bagay, shea butter, cocoa butter, kote m konn itilize tou nan vizaj mwen, anpil bon bagay, li genyen kawòt tou, jan m di nou an, kawòt se yonn nan engredyan. Si ou menm w ap chèche pou vizaj ou kapab vrèman bèl, gen yon bon konpleksyon, itilize kawòt ni anndan, ni deyò, epi n ap jwenn rezilta, ok? Donk la, se konsa woutin mwen li menm li fini pou aswè, epi mwen pare pou m al dòmi. Mwen sèlman pase yon ti gloss, ok? Donk si w ap itilize Nègès Banda, pa bliye mete kòd mwen ki se Mati 15, w ap genyen 15% rabè. Ok, mes amours, mwen te kontan pataje ansanm avèk nou. Pa bliye like, kòmante, abone. Epi n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt bèl ti videyo. Mèsi, bye bye.